Sitou si se nan konpayi an gang yo te bay yo. Dans le cadre de cette affaire, Digicel, kisa Digicel fè? Digicel pran done nimerik moun yo genyen, li bay BIMA l. BIMA pa konpayi telefòn, kòman fè BIMA ap rele moun yo sou platfòm Digicel la? Kounye a, Digicel vyole atik 7 dekrè 12 oktòb 1977 la ki bay monopòl de la gestion des télécommunications à l'État. Sa vle di done nimerik sa w genyen se de bagay ki sakre. Sèl moun ki ka itilize yo se yon otorite konpetant e lè yo pale de otorite konpetant se lajistis. Trè byen. Enben, Digicel li menm sa l fè? Pou l ka fè kòb a Bimayina sa, li pran done moun yo san konsantman kliyan yo. Epi Bima menm kòmanse rele moun. Kòmanse rele moun. Konvenk ou. Men kounye a, kiyès ki pran desizyon pou kapab bloke kont konpayi Digicel la? Les clients, par le biais de leur avocat. Non, èske se avoka, yon desizyon de jistis ki bloke kont yo oubyen nou menm ki bloke kont lan? Eksplike m pati sa a. Non, eksplike, ekoute. Kisa lwa di Guerrier? Aksyon nou fè a li rele yon opozisyon de dwa sivil. Opozisyon de dwa sivil. Kisa opozisyon de dwa sivil lan Guerrier? Ou fè obstak a tou deplasman de fon ki te ka genyen nan yon bank o pwofi de moun ki viktim nan. Il sifi ke moun ki viktim nan montre ke l gon dwa, ke l gon pretansyon, alò, ke l genyen dwa reyèl sou kòb ki sou kont lan. Gen moun ki pral di m dwa reyèl se dwa ke w genyen sou yon choz, men ekoute, dan le definisyon latin nan li di w rei. Non, non, sa m bezwen konnen, èske kont lan li bloke la kounye a, ou verifye ke kont lan bloke, oubyen se yon desizyon de jistis ki bloke kont lan? Atik 510 kòd de pwosedi sivil lan di m, par une simple sommation signifiée aux banques, m ka bloke tout kont. Non, se sa m di w, sa vle di ke ou poko konfime ke kont yo bloke. Paske w di, paske w di, ou di klèman ke Digicel pa ka fè okenn tranzaksyon sou kont li nan moman ke n ap pale la. Klè. M ap repete pou Guerrier, Digicel pa ka fè, pa ka retire yon dola. Non, men èske w verifye, nous sommes en Haïti, èske w verifye ke kont yo bloke? Paske abityèlman lè kont bloke se toujou desizyon de jistis. Men èske jodi a nan moman w ap pale la a, ou verifye si m al fè yon tranzaksyon sou kont Digicel, m ap depoze yon lajan pou yo, e èske y ap jwenn kòb la oubyen yo p ap jwenn li? Yo p ap jwenn li paske l bloke. Ban m eksplike w poukisa. Repons, Imedyatman ke nou fin bloke kont yo, avoka yo fè yon aksyon an refere. Imedyatman ke fin bloke kont yo, avoka, kabinè avoka ap defann Digicel la siyifye nou yon asinyasyon an refere pou mande debloke kont yo. Imedyatman. E jodi an la, refere a ta pral plede, donk kòm avoka te gen yon anpechman, donk afè la, li voye a 8 è, pou kounye a m ap pale avè w, les comptes sont toujours bloqués. Imedyatman ke nou siyifye tout bank opozisyon dwa sivil lan, avoka yo voye yon asinyasyon yo mande plede paske gen ijans pou yo debloke kont yo. E nou menm nou di l, viktim yo gon dwa reyèl sou kont an bank Digicel yo, donk se paske Digicel te konn ap pran kòb a BIMA sou kont telefonik yo. Donk se kòb sa yo moun yo reklame. Moun yo reklame kòb 11 an, kòb 10 an ke Digicel a BIMA e NASA te konn prelve sou kont telefòn yo. Se youn. Sa vle di ke tout moun ki te konn bay BIMA lajan, menm si w te konn bay BIMA 250 goud, 500 goud, ou ka vin reklame lajan w. Wi, ou ka vin reklame lajan w. Depi w ka pwouve, atansyon, atansyon. Gon yon kondisyon premyè. Il suffit ke w pwouve. Paske an matyè de dwa penal di nimerik, les écrits électroniques ont même valeur juridique que les écrits sur papier. Paske chak tan Digicel pran kòb la Guerrier, gon mesaj li voye bay moun yo. Felisitasyon, jodi a w peye plan tèl bagay nan Digicel la, nan BIMA. M sonje m te konn wè, m sonje m te konn wè bagay BIMA sa a vre, yo te konn voye mesaj. M sonje m te konn wè l. Enben. Men mwen menm m pa t enskri nan plan sa a, erezman. Wi. Ces documents constituent nos preuves. Enben, sou dekrè sou siyati elektwonik lan, Piske li di m ka itilize prèv elektwonik yo pou m batay, enben men rezon ki di ke m gen dwa reyèl sou kont Digicel la ki fè ke plis pase 200 moun bloke kont Digicel jodi a pou reklame kòb 11 an yo. Trè byen. Antouka, Mèt Remy, mèsi anpil. M te kontan e bezwen plis eksplikasyon sou sa. Loditwa la te bezwen konnen l. Paske lè moun yo tande kont Digicel bloke, kont Digicel bloke, desizyon de jistis fè kont bloke, yo te bezwen konnen plis eksplikasyon sou kesyon sa. Men dosye sa, li pa gen anyen a wè avèk lòt koze, paske m wè Philippe Brun mache anpil anpil lajistis. Se pa menm bagay la sa. Sa e 2 kes diferan. Non, 2 kes diferan. 2 kes diferan. Oh non, paralèlman, paralèlman, paske n ap batay sou 2 fwon, paralèlman, le dossier, ce dossier se trouve par devant le cabinet d'instruction et se jij Paul Léonce Villard ke yo dezinye pou tande dosye sa. Paske Digicel fè yon enfraksyon rele cyber-escroquerie. Paske Digicel a itilize sa kalite vrè pou souskri, pou soutire de lajan esmen de sè swadizan asire. Digicel fè sa yo rele vol de données numériques, paske Digicel itilize done nimerik moun yo, li pataje l a BIMA san konsantman yo, epi Digicel fè asosyasyon malfektè. Mèsi anpil. Mèsi anpil. A byento.